Yo ka konsidere Ayiti tou kòm yon peyi ki bezwen yon asistans imanitè, kòm yon pèp ki bezwen yon asistans imanitè, akoz de Ayiti se yon peyi ki p ap jere kounye a la. Se yon peyi ki tèt anba. Se yon peyi ki se gang k ap jere li. Men Venezuela, Kiba avèk Nikaragwa pa nan menm sans sa. Paske si w gade tout peyi sa yo, yo genyen yon prezidan ki alatèt yo. Prezidan sa a, li kapab pa danse kole avèk Lèzetazini, men yo gen yon prezidan. Ou konprann? Donk kounye a la, lè kounye a Biden rantre Ayiti nan mitan tout vye peyi sa yo, kounye a, li mete nou nan pwoblèm, oke? Li mete nou nan pwoblèm, kounye a, l ap trè difisil pou nou jistifye yon pwoblèm. Nou menm nou gen yon pwoblèm imanitè. Ayiti genyen yon pwoblèm imanitè. Men lòt peyi sa yo, yo menm yo pa genyen pwoblèm imanitè. Yo kapab gen pwoblèm politik vre. Yo kapab gen pwoblèm politik. Men kounye a la, sa ankò nan agiman ke yo pral fè avèk Biden devan lajistis, li kapab pèdi. Ok? Li kapab pèdi paske yo pa menm retire youn nan peyi, yo pa menm di okenn peyi non, yo di bagay la ilegal paske se 30 000 moun misye ap pale, yo pa menm di Ayiti, yo pa separe Ayiti, yo jis mete tout peyi sa yo nan menm panye a, li ilegal. So nan tout 5 peyi sa yo, se 2 vre ki genyen pwoblèm imanitè. Ayiti avèk Ikrèn. Lòt 3 peyi yo pa gen pwoblèm imanitè. Bon, antouka.